Mwen menm mwen leve Jakmèl. Yo te konn anmède m paske m te grimo. Lè w lekòl la ap zwa, tout grimèl santi ravèt, bagay. Yeah, sa ekri, sa ekri. Pa gon moun Jakmèl ki janm fè m santi ke m pa t Ayisyen. Yo, bagay la pa t bon isit menm. Lè m di w pa t bon isit lan, pa t bon. M ale Okap. Okap la pi rèd ke Pòtoprens lan toujou, mesye. M konn ap mache sou yon, kòmsi m sou moto, men m ap bay, epi gon nèg ki pase bò kote m nan, l di, gade kòman y alèz nan peyi m nan non. M di, men m fè kòmsi se peyi m tou. Oh! Apa y pale kreyòl. Gade, bon m di w se yon Ayisyen m ye bagay la. Non, ou pa ka Ayisyen. M di, oh, sa just vin montre m kòman sosyete nou an just vin divize, man. Ou wè sa m vle di w, epi ou chita ou gon pèp ki pa menm konn kiyès pèp li ye, man. M ta byen renmen al nan yon manifestasyon yon lè. Yeah, man. Se kòmsi, man, tout moun ap manifeste, man. Pull up tou, man, m al manifeste, man. Yon grenn moun ki te ka annik vire pwente dwèt sou mwen epi l di, manman, men yo, men yo. Epi kòmsi sa w tande a la. Ou viktim. M viktim pou dan griyen, man. M te literalman kite tout sa m te genyen Pòtoprens. Nou pati a 3 zè di maten, man. Nou pran 2 machin. Nou pike desann èpòt, nou pran avyon. Nou pa t konn kote n ta prale, man. Ah, m vle di w, nou just pran tout afè nou. Kòm si nou, ou menm, mwen menm, manman m, papa m, sè m, bagay. Ou konn wè lavi a di w, ou panse kòmsi lavi a te nice. Yeah. Men frap. Epi, wi, wi. Fòk nou moun anvan. Anvan, yeah. Epi apre sa n ap ka reflechi gon peyi vrèman. Gen anpil moun ou wè yo fè anpil bagay pou atansyon. Yo renmen kesyon buzz la lè moun ap pale de yo. Gen anpil. Se yon nouvèl monè. Kòmsi sa li gon bagay li fè lakay yo tankou yon dwòg men. Ou wè sa m vle di w so. Lè yo vin jwenn sa, se pou sa ou wè gen anpil jenn gason. M konn ap pase sou TikTok la men dayè m pa swiv anpil moun sou TikTok. Men gen de seri de jenn gason m konn ap wè sou TikTok la men ou wè nèg yo ap. Yo! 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 Men jenn gason yo men. Pa fè yon bagay just paske w wè yon moun ap fè l.